Salut pou tout moun ki gen pou tonbe sou videyo sa. Jodi an mwen deside pou mwen pataje yon ti bout nan istwa vi mwen, paske mwen pap gen chans pou m pataje konplètman tout bagay avèk nou. Donk, mwen vle di nou ke manman mwen te fè 8 timoun. Yonn te mouri yon 2 oubyen 3 jou apre nesans li lopital. Mwen pa t gen chans pou m rekonèt li. Donk, jodi an nou se 7 timoun. Premye pitit lan se Sheila. Dezyèm nan se mwen, Jean Samuel, m se premye gason nan fanmi an. Answit gen Shama, Lotan, Magdala, Dina e an dènye lye Mikal. Nou gen menm manman ki se Yvenie Fanfan e nou gen menm papa ki se Jean Chavanne Rosier. Nan ak de nesans mwen genyen Cavaillon. Men depi mwen gen konesans sou mwen, mwen konnen mwen anndan Site Solèy. Donk, mwen abite nan zòn sa jiska 19 an. E de 19 an a 27 an avan ke mwen antre Brezil, mwen te abite nan zòn ki rele Damyen, ki tou prè Kwa dè Misyon pou moun ki konn Pòtoprens byen. Manman mwen ak papa mwen, yo te konn travay nan faktori lè mwen te anndan Site Solèy nan bazaj. Sa vle di yo konn fè tout jounen deyò, sòti bonè, rantre ta. Donk nou konn sa k rele grangou, nou konn sa k rele pase yon jounen san manje. Paske manman nou konn sòti bonè, rantre ta, se lè l sot nan faktori pou l al nan mache pou l eseye wè si l a ban nou kèlke choz pou nou manje. Mwen te konn pran anpil fawouch lekòl, paske m te konn gen twou nan bouda pantalon mwen, nou konn kòman sa te ye pou timoun. Nou te konn pran fawouch pou tenis nou, pou soulye nou t gen twou ladan l, ki mande sigarèt. Donk, nou te konn santi enpak lòske chak ane, chak nouvèl ane ki genyen, tout timoun vin avèk inifòm yo nèf, santi bon, e nou menm nou te konn ale avèk inifòm ki gen 1 an oubyen 2 zan deja. Donk, m pa pral pale anpil de istwa m, paske si m pran pale, istwa mwen p ap fini. Men, mwen vle remèsye papa mwen, ki se yon papa ki konsekan. Li te konn kenbe nou di anpil. Nou pa t ka sòti lè nou vle, antre lè nou vle. Nou te menm gen yon tonton nou ki tou prè nou nan menm riyèl avèk nou. Nou pa t ka al wè l. Si l vin sot travay, nou pa lakay nou, di n se lakay tonton n te ye, li pini nou paske l di m pa t ban nou pèmisyon pou sa. Nou konn ret anndan lakou lakay nou, n ap gade lòt timoun k ap jwi anfans yo, e nou menm nou pa t ka jwi anfans nou. Mwen sonje ke gen yon chimè nan zòn Site Solèy, tou prè lakay la, ki konn papa m byen, e nou grandi nan yon fanmi kretyèn, papa m gen de prensip biblik, li konnen byen ki edikasyon papa mwen ap ban nou, li te toujou ap chèche apwoche li de mwen. Li konn envite m pou m bwè byè, envite m pou m bwè matla, kòman yo te rele sa? Yon sòt de bwason ke m bliye nan moman. Li konn ap monte yon mi, zam nan yon ti jan ap deranje l, li ban m kenbe zam nan pou li. Li konn di mwen ke si mwen vle l ap aprann mwen tire, se sèlman katouch pou m aprann, pou m achte. Li konn di m ke li konn ap pral kèlke pa, li ban mwen kenbe katouch ou pou li. Di m pa bezwen katouch sa yo aswè an, kenbe katouch sa yo pou mwen, m ap pran nan men w demen si Dye ve. M pa ka di l non, an menm tan tou m pè pou papa m pa dekouvri ke m ap kenbe katouch pou yon bandi anndan lakay mwen. Donk, men Bondye, li te fidèl. E se youn nan bagay ke m te di papa m te kenbe nou di, men m pa t konprann poukisa. Paske si papa m pa t kenbe nou di, mwen te ka pwobableman yon gwo chimè anndan Site Solèy. Donk, Bondye fidèl, e papa nou se yon gwo egzanp pou nou nan efò ke li fè nan lavi, nan lafwa ke li genyen nan Bondye. Gen yon imaj ki pa janm soti nan lespri m, ki grave nan memwa mwen, se ke papa m, li te gen 6 timoun, li kontinye al lekòl. E lè m t ap fè nan egzamen ofisyèl reto ak filo, papa m te chita kot a kot ak mwen. Donk, nou kapab konprann istwa sa. Donk, jodi an, Li se pastè, li se edikatè. Depi 2006, li kòmanse fè kèk vwayaj aletranje, vwayaje Repiblik Dominikèn, vwayaje Etazini, vwayaje Kanada. E li vini Brezil an de repriz. Premye repriz lan se lòske m t ap dekwoche lisans an ekonomi. E dezyèm repriz lan se lòske m t ap marye avèk madanm mwen. Chak fwa ke l vwayaje, se toujou yon plezi pou li, pou l pataje pawòl Bondye. Donk, lè yon timoun grandi anndan Site Solèy, li toujou difisil pou reve gran, pou pwojte gran bagay, pou panse gran choz. Men Bondye te fè m yon gras, li te toujou mete gwo rèv nan kè m, li te toujou mete gwo pwojè nan kè mwen. E li fè wout. Donk, pou m bay yon ti panorama de etid mwen an Ayiti, mwen te etidye etid bazik anfan depi nan bazaj, mwen te kòmanse nan lekòl Miks Lemessi anndan Site Solèy nan ri Volcy, pou moun ki konnen Site Solèy byen. Mwen te answit etidye nan kolèj Nozirèl Lhérisson, te gen yon anèks anndan Site Solèy ke papa m t ap dirije, papa m te menm pwofesè mwen. Donk papa m se papa m, li se zanmi m, li se pwofesè m, li se pastè m, se li ki te batize m. Papa m gen yon pil enpak nan lavi mwen. Donk answit mwen te ale nan lise Fritz Pierre Louis ki nan kòman se, ri Saint Honoré, tou prè lopital jeneral, pou moun ki konn Pòtoprens byen. Mwen te tèmine etid reto-filo nan kolèj Nozirèl ki te nan ri Sen Maten, tou prè dezyèm egliz batis de Pòtoprens. Mwen fè 2 zan nan kontablite enfòmatize nan Sant Pilòt e mwen te fè 3 ane nan syans ekonomik nan Lekòl de Dwa Gonayiv, ki se Inivèsite Deta ann Ayiti. E answit, mwen vin antre Brezil, kote ke mwen dekwoche lisans e metriz ann ekonomi nan youn nan pi gran inivèsite anndan Brezil, ki se Inivèsite Federal de Santa Catarina. Youn nan bagay ke m te toujou genyen nan vi m, se m te toujou vle fò lavi m gen enpak sou lòt moun. E youn nan fason ke m te twouve fò lavi m gen enpak sou lòt moun, se atravè lekti, se atravè etid, se atravè liv, piske m te grandi Site Solèy. Pi gwo zam nou te ka genyen, se te edikasyon. Donk, avèk mond dijital jodi a, m panse pou m ta gen enpak sou lavi moun atravè videyo, atravè de konferans online. Men m te toujou gen yon retisans pou m kòmanse. Paske m di, wow, m pa ka, majorite moun k ap fè, k ap ekri liv, k ap fè de videyo, se moun ki gentan gen de prèv, yo gentan gen, sètadi de rezilta pozitif ekonomikman oubyen sou lòt pwen. Men m di, m poko gen rezilta deja, m poko ka kòmanse, m poko ka kòmanse ap ekri, kòmanse ap fè videyo. Men nan semèn nan m t ap reflechi anpil, m t ap di, bon, sa ke mwen vle ye nan vi m nan, mwen poko sa. Men Bondye li gentan fè anpil bagay deja nan vi m. Mwen sonje ke Bondye li te konn pwoteje m anpil lè m te abite Site Solèy, m te konn ap pase nan mitan moun ki mouri, m konn wè kote y asasine moun devan m, yo rale moun nan chofè anndan machin yo, blè yo, piye l, pran bous li, apre sa pran machin ale. Mwen konn nan mitan de lame, yon lame bandi, yon lame polis, m pa konn sa pou m fè, zam pral chante, men Bondye te toujou pwoteje m. Donk mwen vin reyalize ke Bondye te pwoteje m, li te gen yon objektif ki fè ke li te pwoteje m. Donk mwen poko sa mwen vle ye an, men Bondye li gentan fè anpil bagay deja nan vi mwen. Donk, se nan sans sa ke mwen deside kòmanse pataje kèk ti konsèy sou lavi an jeneral. Mwen panse ke m ka bay kèk konsèy an ekonomi kòm ekonomis. Donk, se rezon sa ki fè ke mwen te vle pataje un peu nan istwa vi mwen, konnen ki moun mwen ye, pou nou ka konnen kiyès k ap pale an un peu. Donk, mwen gen yon priyè ke m te fè depi nan zòn 12 an a 13 an, ke m vle pataje priyè sa avèk nou. Mwen te toujou di Bondye konsa, Bondye, mwen vle pou fè mwen tèt e non ke nan sa ke mwen ap antreprann. Plis mwen ap grandi, toujou fè m konnen ke mwen se yon timoun devan ou. Pa kite ògèy ranpli kè mwen, ban mwen imilite ak sajès an tout tan e nan tout bagay. Donk, m panse ke sa se enpòtan pou nou grandi, pou nou monte, toujou kenbe imilite nou. Epi youn nan bagay ke mwen gen lakay mwen se sa k rele prensip, se sa k rele pèsonalite nou, nou respekte sa anpil. Lonètete se yon bagay ke nou toujou chèche lakay nou. Donk nou la sou rezo an pou nou pataje ide, pataje konesans, enfòme nou de bagay ke m jije ki enpòtan pou m enfòme nou. Dakò? Pòte nou byen e a la pwochèn.